A, li mèt fout pran chodyè manje a l al avè l. M fout pran lajan, m pran nèt. M leve atè a, m leve atè a nèt. Epi tan l di wi, li te gen tout valiz lajan sa a nan men l epi l t ap vin mande m achte kredi. Wouy! Mezanmi, lòt semèn nan m pral byen pase. M pral met fo mouda. M pral achte perik. M pral achte les. Mezanmi, humm! Afè chita tout lasent jounen devan yon chodyè diri a, sa fini. Menm Dubaï m te gen plan pou m te ale, m pa prale ankò. Oh! Rete, kiyès k ap ban m kou sa yo? Way! Anmweyy! Wouch! Dubaï! Oh, no, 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 no. Oh oh! Sa manzè fè la? E pa l kouri voye mayèt la sou mwen epi l kouri retounen? Demwazèl! Machann! Machann areken! Men w bliye chodyè manje w la wi! M pa grangou ase, m pa bezwen tout, m p ap ka manje tout. Non, e pou l te pran l. Bon m ale tande, bon m al chache kote m jwenn Bibi pou m met siwo a nan manje a pou m ba li. Kèt! Gad kòman m grangou mesye! Humm. Santi m grangou anpil wi. Ah! Depi m maten m nan lari, bon m fon rive lakay pou m wè sa m jwenn. Ok, bon m vide siwo a nan manje a kounya. Oh! Machann sa eklere wi. Apa l konnen pou l met on kwis poul nan aleken an. Ok, m konn sa m pral fè. M ap vide tout siwo a nan manje a. M konnen, depi l fè sa l parèt, se kwis poul la l ap bap, li met men sou li, l ap manje. M ap vide tout siwo a sou kwis poul la. Epi m ap tann nenpòt moun ki pase la, m ap bay manje a pou bay Bibi. No, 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 no. Yo patnè m, eskize m wi, silvouplè, s on ti pwoblèm wi m gen la men m pa konn si w ap ka ede m. E moun lakay Bibi wi ki te voye m achte manje sa. Yo voye m achte l pou Bibi, men m gon ti pwoblèm la m pa ka fin rive pote l bay Bibi. Silvouplè zanmi pa m, ou ka pot sa bay Bibi pou mwen silvouplè? Ala nèg frekan papa! Yo di w se livrezon m ap fè? Yo di w se manje m ap mache pot ale bay moun? Monchè ban m pase tande papa, m twouve w byen frekan. W ap vin pèmèt ou ranse avè m, di m pot manje bay moun pou ou. Ou wè figi m make sa? Ou wè m sanble yon nèg k ap mache pot manje bay moun? Misye frekan anpil wi menn. Yo baz, m pa rive jiske la non. Jiskaprezan m pa di sa non. M pa di se manje w ap mache livre bay moun non. Ou wè m di bagay sa la menn. Antoulèka, s on sèvis m t ap mande w, ou ka rann mwen ni, ou rann mwen ni. Ou pa kapab tou, ou mèt ale. Men se pa gratis ou t ap fè l pou mwen, m t ap peye w. A kisa w t ap peye m nan? A de grenn dan w t ap peye m nan? Bon m ba w defi moutre m 10 dola sou ou la. Kenbe manje a mwen silvouplè. Wè malèt sa w ap gade a la, li chaje lajan ladan l. E sa poko fini non, m pral pwouve w sa m di w la. Wè pil lajan sa yo? Wè pil mas lajan sa yo w ap gade a la? Si w pote manje a bay Bibi pou mwen, lè w retounen, m ap fè w kado 100 dola ameriken nan kòb sa yo. Mezanmi, piti, kote w jwenn tout lajan sa yo? Rete! E pa ti lajan non! Oke, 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 pa gen pwoblèm. M pral pot manje a bay Bibi pou ou, pa gen pwoblèm. Bon, menm si w te di m ouvè bouch Bibi pou m te mete manje a, m t ap fè l. O! Mezanmi! Bon m kouri ale. Mezanmi! E pa ti lajan non k pa nan men piti a mesye! Kyèt! Bon m rele nèg chen mechan yo pou m voye yo pran lajan nan men piti a. Wi alo bòs la. M fèk sot kwaze avèk yon piti la ki gon malèt lajan nan men l. Piti a gon ti bagay ble sou li. Li gon malèt nwa nan men l. Malèt sa a chaje a lajan, li full lajan. Si w fè rapid, w ap wè misye. Misye nan kafou a la egzatteman la. M kite misye kanpe nan kafou a la, bò ti bank bòlèt la. Vini kounya pou w ka pran misye. Ebyen oke pa gen pwoblèm, nou sou ou kounya la, ou menm mete w alabri. Mesye, nou gen travay wi la, tout nèg annavan. La a, m pa ka pa pran Bibi menm la. L ap pran pòz malin, chak kote l wè m l ap kouri, enben la m pa ka pa pran l. Paske m konnen depi se manje, l ap kouri pote boure. Yo piti, bay malèt la. Yo Bibi, men sa moun lakay ou banm ba ou. Yo e vre menn, ki moun ki bo bon mwen? Ou kwè se vre sa w di m nan? Paske yo di m piga m pran bagay nan men moun wi menn. Monchè sa e nan bouda w baz. Men m depoze l atè a, si w vle wa pran l, m pa gen tan m pèdi, m ale. Ah! Sa k pase la mesye? Oh oh! Epa m pran dezyèm kou? Rete! Mesye ki nèg ki ban m kou sa? Mesye fè respè nou tande mesye! Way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 ! Anmweyy! Mezanmi! E lajan k pat bon wi m tire nèg yo pou granmèsi wi mesye! Ah! Mezanmi oh! Lajan pa bon m tire nèg yo pou granmesi mesye ok bon m pot lajan tounen bay piti a. No, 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 no. Bòs la sak pase? Apa nou gen mò? Operasyon te mal pase? Nou te kwaze a lapolis? Ee, si m te kwaze a lapolis, nan gèt manman w. E fout ou menm ki fout koz m fout tire 2 nèg yo. Si se pa t fout ou menm ki te fout rele m pou m al pran manyèt la nan men piti a, m pa t ap janm fout tire 2 nèg mwen yo. Yo piti, padone m, men malèt la m pote ba ou. Padone m piti, pa touye m, fè m gras. Fè m gras piti, pa touye m, silvouplè piti, m met ajenou nan pye w, pa touye m piti, fè m gras. Tanpri piti, fè m gras, pa touye m. No, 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 no. Kèt, sa m ta fè la mesye? Ou kwè se moun lakay mwen ki ta voye manje a ban mwen vre? Kèt mesye, pou jan m grangou la, ou ka wè se moun lakay mwen ki voye l ban mwen vre wi. Ok, ban m goute l m wè. Wi m goute l. Epa m pa gen anyen. Monchè manje a bon tande, manje a pa gen anyen tande. Byenke moun lakay mwen te di m piga m manje nan men moun, men se yo k voye l ban mwen. Ou kwè se vre mesye? M menm sot goute l la m pa gen anyen. Monchè manje a bon tande. Ban m pran manje m manje tande. No, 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 no. Oh, sa k pase la? Apa m wè poul la dous? Oh, m pa konn wè kwis poul yo konn dous non. Yo genlè met sik nan sa? Ah, dous pa dous m ap manje w.